An 1983, m potko fèt. Anpil nan nou k ap gade videyo sa potko fèt tou. Men li make dat destriksyon tout kochon kreyòl yo ann Ayiti. Kochon ki te la depi lè pirat fransè te fèk debake sou il la. La a, m ap pale bagay 1600. Aprè plis pase 40 lane, si Ayisyen ap pale de fatalite nan peyi a, sa a ap youn ladan yo. Poukisa? Paske sa te make peyi a, sa te fè ekonomi peyi a mal, sa te fè peyizan yo mal. Ebyen jodi a nan ti rechèch mwen fè, nou pral gade kisa ki te pase, kijan sa te pase nan zafè destriksyon tout kochon kreyòl yo. Pou m kòmanse, fòk nou konnen avan tout te gen yon maladi grav ki te tonbe sou kochon yo. Maladi sa rele pès pòsin afrikèn. Ou ka tande yo di w PPA tou. Ban m di nou, maladi a pase nan anpil peyi. Gen kote yo mete gwo mwayen deyò pou yo jere l, pou l pa atake tout kochon. Epi gen lòt kote yo fè repèpleman ki benefik pou tout elvè yo, prensipalman sa ki te pèdi kochon yo, tankou Repiblik Dominikèn. Men nan ka pa Ayiti, selon anpil dokiman ki ekri sou koze sa, bagay la pa t pase jan l ta dwe pase a. Se tankou yo mete pye sou kou nou. Yo twonpe vijilans nou. Ebyen, nou pral gade sa ansanm. Men avan menm nou rive nan gwo koze a, fòk nou gen kèk ti enfòmasyon sou maladi a. Ebyen, se nan peyi Kenya an 1927 yo ta pral dekouvri PPA. An Afrik, maladi sa se yon viris ki bay li. Depi l touche kochon an, li fè l bay san tout kote. Epi yon semèn aprè, kochon sa di babay. Grenn mwayen ki te egziste e ki toujou egziste pou konbat maladi sa nan nenpòt peyi li rantre a, se elimine tout kochon li atake ou sa ki riske atake yo. Paske jiskaprezan, poko gen medikaman pou konbat li, ke espesyalis yo panse se jis 2027 omwen yo ka jwenn yon vaksen pou li. Apati 1957, maladi sa a, m di yo te dekouvri an Afrik, ta pral anvayi tout Ewòp la, Espay, Bèljik, pou m site sa yo sèlman. Epi aprè, li ta pral travèse Oseyan Atlantik la pou l vin di bonjou Lamerik. Sa w tande a, an 1971 epi 1978, Kiba pran pa l. 1978 toujou, Brezil pran pa l. E menm Repiblik Dominikèn, menm ane sa yo ta pral jwenn monnen pyès li anba PPA. Ebyen chèzami, se apati de Repiblik Dominikèn Ayiti li menm pral tonbe anba raj maladi sa fen 1978. Fò n konn kijan? Ban m di nou. Lè an 1978 PPA rantre an Repiblik Dominikèn, kochon yo tonbe mouri pil sou pil. Ebyen, elvè dominiken lage tout kochon sa yo nan flèv ki vin debouche nan Latibonit lan, epi tou kontamine Ayiti. Malgre tout mezi Leta te pran pou touye plis pase 100 mil kochon nan tout zòn ki tou prè fwontyè Dominikani an, ke anpil otè di yo pa t dedomaje peyizan yo pou premye pil kochon sa yo te touye yo. Donk, depi la nou gentan kòmanse wè ki pwoblèm. Malgre tout kochon sa yo nou tande yo elimine yo, sa pa t anpeche an septanm 1978, yo jwenn kochon kòmanse mouri tou prè flèv Latibonit lan. Epi, yo al fè analiz laboratwa kay Tonton Sam ki revele 22 desanm 1978, efektivman Ayiti pran nan pès pòsin afrikèn nan. Se konsa, gouvènman meriken k ap obsève di, en en, jan bagay la ap dewoule la, fòk nou pwoteje lakay, nou p ap ka kite maladi sa vin rive sou nou la. Rapid vit yo fè yon etid nan inivèsite Minnesota. Yo soti rezilta yo di si jamè PPA ta rantre lakay yo, Etazini, y ap fè pèt soti nan 150 milyon dola pou rive nan 5 milya dola nan endistri kochon. Kidonk, la a Etazini di w enterè lakay li menase. Ebyen tout mwayen ki genyen pou pwoteje lakay li se yo l ap adopte. E kèlkeswa konsekans l ap genyen sou nenpòt peyi a. Sa w tande a, Etazini avèk tout alye l Kanada ak tout Meksik kouri vit vit rantre nan koze a, kote yo di gouvènman ayisyen an pa gen lòt mwayen ke elimine tout kochon yo nèt nan tout ti kwen nan peyi a. Epi gouvènman ayisyen an mòd, wi se vre, pa gen lòt mwayen. Talè, kòmsi nou panse se di yo di y ap jis vin elimine tout kochon epi yo fini? Nou t ap ri kominote entènasyonal la. Yo pi entelijan ke sa. Plan an te parèt konsa, y ap fin elimine tout kochon kreyòl yo, epi y ap vini ak kochon soti lòt bò dlo, vin devlope yon endistri kochon move move nan peyi a. Ak sa, yo pa bezwen bat dada w pou w dòmi. Jan m te di nou an, se yon pwojè ak 2 faz, li t ap koute 23 milyon dola ameriken. 15 milyon pou premye faz la, ki se elimine tout kochon yo, e 8 milyon pou dezyèm faz la, ki se vini ak kochon soti lòt bò dlo yo. Se 3 peyi ki t ap bay lajan pou sa. Se Etazini, Kanada epi Meksik. Ebyen, se enstans sa ki rele IICA, ki jere zafè agrikilti anndan OEA, ki reprezante 3 peyi sa yo, ki genyen pou wòl mete kanpe pwojè sa. Se konsa IICA pral monte yon lòt enstans ki gen blan je vèt ak Ayisyen ladann, ki rele PEPADEP. Ban m defini l pou nou. Se Pwogram pou Elimine Pès Pòsin Afrikèn lan. epi pou devlope endistri kochon nan peyi a. M pa kwè nou gen nan tèt nou konsèp la t ap san devlopman. Nou konn wè pwojè fèt san devlopman? Si jiskaprezan y ap fè pwojè devlopman pou nou epi Ayiti toujou sa nou konnen l ye a, se paske l se yon planèt wi, li pran tan pou l devlope. Mezanmi, ann vanse. Ebyen jan n ap gade PEPADEP la la se 2 faz pwojè yo mete ansanm, ki se PEPA pou elimine tout kochon yo, epi PEDEP pou devlope endistri a. Ebyen la, yo pral pati ak premye faz la ki se PEPA pou elimine tout kochon maladi a pa touye. Soti nan Mòl Sen Nikola 11 me 1982 pou l fini Pòtoprens 20 jen 1983, Tonton Makout ak ajan PEPADEP elimine 400 000 kochon. Pou yo te ka fè sa, ebyen yo di peyizan yo n ap ba w 40 dola pou gwo kochon yo, ki se 200 goud, 20 dola pou mwayèn yo epi 5 dola pou pi piti yo. Se sa k fè, si w di 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 5 pou piti devan nenpòt granmoun, l ap reponn ou PEPADEP. Ann pran Repiblik Dominikèn kote maladi a te pase tou. Ebyen lòtbò a yo te elimine 192 000 kochon. Pou yo te ka fè sa yo te dedomaje elvè yo kote yo te peye yo 1 dola ameriken pou chak kilogram. Yo pa jis gade kochon an pou yo di l sa vo 20 dola, jan yo te fè l isit la. Konprann byen, ak fòmil vann kochon pa kilogram nan, yon gwo kochon pa t ap ka koute 40 dola. Paske nan yon dokiman Alan Hébert reyalize yo fè konnen yon gwo kochon te nan 200 dola nan epòk la. Peyizan stil ap pran kou. N ap kontinye. Pa bliye maladi a te pwopaje nan tout peyi a. Men, analiz laboratwa yo jwenn kochon ki te sou il de la Tortue yo pa t malad. Tonton Makout ak tout ajan Pepadep di pa gen koze konsa, se koupe tèt kochon. Max Milien, pwofesè Max Milien, ki te direktè laboratwa anndan Pepadep la, ann di youn nan chèf Pepadep yo, fè konnen se reprezantan pwodiktè kochon ameriken yo ki te pi desizif nan zafè touye kochon yo, paske yo te envesti anpil lajan yo nan pwogram nan. Yo pa pral pran chans nan kite kochon vivan. Kidonk, kochon sou zile a pa t ap ka sove. Leta an mòd, wè, nou p ap ka al pran risk pou kèk grenn kochon. Chwa elimine tout kochon yo se li kominote entènasyonal la te fè, san dout paske se li ki te nan avantaj yo, men pa pou peyizan yo. Èske pa t gen lòt opsyon? Antouka, pase pran kochon maladi ale ak yo mete sou sa Pepadep elimine, soti 1979 pou rive 1983, se 1,6 milyon kochon ki disparèt ann Ayiti. Kochon sa yo te nan men anviwon 350 000 peyizan. An 1984, minis agrikilti sa a, ki se Nico Julien, siyen deklarasyon ki di Ayiti pa gen maladi pès pòsin afrikèn nan ankò. Men tou, li pa gen kochon ankò. Bon, gen kèk moun kanmenm k ap sere kèk kochon anba pay. Kounye a, peyizan yo pèdi tout kochon yo, men yo gen espwa toujou. Pa bliye m te di nou pwojè a gen 2 faz, paske yo te pwomèt yo ta pral vini ak lòt kochon ki t ap soti lòt bò dlo. La a, dezyèm faz pwojè a, ki se PEDEP pral mete sou pye. Ebyen bon, se la a peyizan pral mouri frèt la. An avril 1984, bonè bonè, premye kagezon kochon an debake nan èpòt la. Large White, Duroc, Landras, se te non kèk ladan yo. Yo mete kochon sa yo nan sant pou yo fè pitit pou yo ka distribiye. Kounye a, se moman pou peyizan gen kochon. Moun k ap distribiye kochon an. Ou gen pòchri ki simante? Peyizan, non. Ou gen medsen pou li? Non. Ou gen dlo trete pou ba li? Non. Ebyen ou pa kalifye non pou gen yon kochon. Ebyen se jan w tande l la la. Kochon sa yo yo te rele yo prens sou 4 pat. Paske kondisyon yo dwe viv, menm peyizan ki pral gade yo a p ap viv konsa. Kidonk, peyizan yo pa t gen ren pou te kenbe dans kochon sa yo. Fòk yo pran 2 beny chak jou ak dlo trete wi silvouplè. Fòk gen enstalasyon an siman pou yo. Kay peyizan fèt ak tè wi silvouplè. Se manje enpòte kochon manje, fòk yo gen medikaman, fòk yo vin konsilte yo chak moman, kochon pa dwe pran mikwòb, men avantaj ki genyen, yo pwodwi plis epi yo pi gwo, pa bliye se kochon yo fè pou sa menm, pou endistri, bagay gwo teknoloji. Men pandan tan sa, nou konnen gen peyizan ki angran, yo pèsiyade fòk yo elve kochon grimèl, se konsa Ayisyen te rele yo. Ebyen, depanse 500 goud pou achte yon ti kochon. E ou siyen kontra pou pa ba l manje lòt manje ke sa ou òdone w la. Rive lakay, yon semèn pase, megri kochon tonbe megri, epi blip tonbe mouri, paske l pa nouri byen. Nan ka sa, mache kochon an vin nan men moun ki gen mwayen, gran komèsan, kèk endistriyèl, donk se yo k ka gade kochon. New Internationalist ki se yon magazin anglè sòti atik pandan dezyèm faz pwojè a potko menm kòmanse, pou di etandone faz pwojè sa baze sou itilizasyon kochon ras amelyore ki nesesite gwo teknoloji, donk li pa gen plas li nan milye peyizan. Fanmi, kominote entènasyonal la pa wè l pa tande, kochon grimèl li ye tonton. Ebyen sòti 1984 pou rive 1986, 3 ka nan 400 000 kochon pwojè a te mete sou teren an mouri. Sa k rete yo se te nan men direktè lekòl, gwo komèsan, ki te ka nouri yo. Grenn mo ki ka kalifye sa a rele echèk. Anpil milyon depanse, gwo ekspè mete tèt yo ansanm pou yo bay sa a kòm rezilta. Epi, peyizan toujou pa gen kochon, ki te youn nan pi gwo sous lajan l te genyen. Bon, kòm pa janm gen pèn san sekou, se konsa yon gwoup ekspè fransè ap obsève bagay la, ki t ap travay Ayiti deja. Se konsa yo pwopoze gouvènman ayisyen an pou yo kwaze kèk ras tankou kochon kreyòl ki soti Gwadloup yo, ki se kouzen pa nou yo, kochon gaskon, epi mezan chinwa. Gouvènman ayisyen di, ep, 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 non. Bon, apre anpil pale, yo vin dakò. Ebyen, apre pil travay teknisyen sa yo fè nan INRA, ki se yon sant rechèch agwonomi, ebyen depi 1987, peyi a te kòmanse tounen piti piti ak elvaj tradisyonèl la, ki te ka itilize resous ki disponib nan jaden yo. Lè kochon sa yo parèt, peyizan yo kontan paske yo te menm sanble ak kochon kreyòl yo. E se kochon sa yo tou yo itilize pou fè repèpleman, ki fè jounen jodi a, tout kochon ki ann Ayiti, yo se ras ki amelyore pou adapte nan kondisyon peyizan. E an 1990, peyi a te gentan pase a 300 mil kochon. Pou ane 1999 la menm, se plis pase yon milyon ki te gentan genyen, dapre yon etid ANDA te fè an 1999. Tout sa se gras ak èd ekspè INRA yo. Anpil moun konnen kominote entènasyonal la te echwe nan tantativ modènize endistri kochon nan peyi a. Se paske l te konsène tout peyi a, plis pase 350 mil elvè. Nou sonje tou yo te echwe nan tantativ rekonstriksyon peyi a aprè 12 janvye 2010. Se paske l te konsène tout peyi a toujou. Men gen anpil milyon ki depanse nan nò Ayiti, nan anpil komin kote pwojè yo echwe tou. Nou jis pa konnen. Ebyen ban m di nou, toutan Ayisyen an pa rete pou l di, a, devlopman peyi a, se nou k pou ba l direksyon l, ann òganize nou. Jenerasyon pa m nan ap pase, lòt ap vini prale. Pou istwa sa yo al ajoute sou lòt ki pral repwodui, pou l toujou bay menm rezilta, Ayiti, peyi ki pi pòv nan Amerik la. Se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo sa a, n ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt pi bèl videyo epi rete pozitif.